Èske w te konnen Digicel toujou gen plan ki pa chè, men se paske w pa gen MonCash ki fè w pa ka benefisye yo? Ou rete la ap fè etwal 509 dyèz etwal 500 y ap fè w peye plan yo pi chè. Men depi w gen MonCash, w ap kapab fè sa trè fasil avèk ti plan ki pa chè. Pa bliye abòne ak chanèl mwen. Ok, pou w benefisye de privilèj plan Digicel genyen ki pa chè yo, w ap bezwen gen MonCash ki aktive sou telefòn ou an. Ou prale kote w konn fè apèl la. W ap fè etwal 202 dyèz epi w voye l ale. Ok, n ap chwazi nimewo 4 la kote li di plan Digicel. M ap klike sou 4 la epi m klike sou anvwaye. Ok, e n ap remake la li gen plan entènèt, plan cool nan nimewo 2 a, plan plis apèl. Epi n ap pran nimewo 2 a paske mwen menm se plan cool yo mwen toujou renmen fè. M ap pran nimewo 2. Epi m ap anvwaye l. Ok. N ap wè li di pou nimewo m nan nimewo 1 an, pou nimewo lòt moun. Si n ap remake lontan Digicel te gen yon fason ou te ka aktive plan pou moun. Ou te ka aktive plan, moun nan pa bezwen gen kòb sou telefòn li an, moun nan ka dwe Digicel epi li fè plan, men kounye a Digicel te vin retire bagay sa. W ap sèlman klike nan nimewo 1 an, sa se sa w ap fè pou nimewo pa w. W ap voye l ale. Ok, n ap gade nimewo 1 an, nan sa li di pou 33 goud w ap jwenn 2 jiga Facebook, etc. Pou nan nimewo 2 a, w ap wè l genyen 3 jiga pou 33 goud. Si n ap fè nimewo 2 a pou 33 goud la, n ap peze 2 epi nou voye l ale. Apre sa, n ap antre kòd sekrè nou an. Mwen menm kòd sekrè m nan m ap antre l, si m t ap fè plan. Ok, m ap antre kòd sekrè a epi m voye l ale. La, yo di m ou pa gen ase lajan sou kont, sou kont. Wè, si m te gen kòb sou kont mwen, li t ap, plan t ap tou aktive. Ou menm ki pa gen kòb sou kont ou, ou p ap ka aktive l. Men w ap bezwen fè depo sou MonCash. Ou te mèt dwe Digicel, w ap kapab fè plan alèz. E si w bezwen pou apèl, plan cool la li menm, li gen pou apèl ladan l. Ok, m pral montre nou kote m gen, kote mwen dwe Digicel, mwen pa janm peye l. Sa rele pyè dèt wi, men Digicel twò vòlè. Ok, m ap voye l ale, m ap montre nou kantite kòb mwen dwe, mwen pa janm peye l akoz mwen toujou fè plan. Mwen toujou fè plan sou MonCash. Ok, m ap pran nimewo 2 a pou n verifye. N ap gade kote m dwe Digicel 213 goud ak 500 goud. An tou, mwen dwe Digicel yon valè de 700 goud. M pa janm peye l. Men pou sim nan pa bloke, si m vle detanzantan m ka mete yon ti 25 goud ki p ap janm ka fin peye Digicel. Ok? Sa e mesaj yo gentan voye ban mwen, yo di m pa gen ase kòb sou kont MonCash mwen pou m aktive plan. Ok, se tout sa m te gen pou m montre nou. Gen moun ki te konnen, men gen moun tou ki pa t konnen. Se sa k fè m vin avèk ti videyo sa pou m montre nou. Si w dwe Digicel, ou di mwen si w pa vle peye plan, lòt plan yo chè, ou kapab toujou aktive plan sou MonCash ou. Ok, se tout.